Hi guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a nou sou chanèl Matilda Lerone pou yon nouvo, nouvo videyo. Videyo jodi a, jan nou ka wè nan tit lan, mwen pral pale de 5 gran mak, 5 gran antrepriz ke Kore di Sid fè. Nou ka pa t konnen se Kore di Sid ki te fè yo, men nou konn tande tout deja. Kisa yo sinifi e poukisa yo ba yo non sa. Anvan m antre nan plis detay, m ap di mèsi, mèsi a tout moun ki abòne avèk chanèl la, and sa ki poko fè l yo, nou mèt al fè l kounya, kounya, e kounya la menm guys, nou p ap regrèt e m garanti nou sa, nou p ap regrèt. M ap kite nou avèk intro a, epi m ap tounen back. De retour après la pause. Ya, jan m sot di nou talè an, videyo jodi a m pral pale de 5 gran antrepriz, 5 gran mak ki gen an Kore di Sid. Petèt ke nou menm nou pa t konn se Kore di Sid ki te fè yo, oubyen nou pa t konn kisa yo sinifi. Premye sa m ap kòmanse avè l, se yon mak ki gen nan tout mond lan, ke nou menm nou ka pa t konnen si se Kore di Sid ki te fè l, e gen tou konnen se Kore di Sid ki fè l. N ap jwenn li tout kote nèt, tout kote nèt n ap jwenn li. Premye a se Samsung. Samsung. An, nou pa, se pa Samsung, Samsung, Samsung. An Kore yo di Samsung. Samsung. Se konsa yo di l an koreyen. Se yon antrepriz ki kreye an 1969. Li sinifi, an chinwa, li sinifi 3 etwal. Se yon, yo pran l nan apati de chinwa. Li sinifi 3 etwal. 3 se paske se chif prefere koreyen yo, e ke etwal lan se tout sa ki gen rapò avèk, nou konnen etwal se bagay ki reyonant, se etènite, tout sa. Se sa k fè yo rele l Samsung. Samsung espesyalize l nan tout sa ki gen rapò avèk telekominikasyon, bagay elektwonik, elektwomenaje. Pa egzanp, n ap jwenn smartphone kòm bagay elektwonik, machin a lave, frijidè, microwave, etc. N ap jwenn li tout kote nan mond lan e nou ka pa t konnen kisa l te vle di. Donk, li sòti nan yon mo chinwa ke m pa vrèman sonje non chinwa, ki sinifi 3 etwal e ke se 3 se paske se chif prefere koreyen yo, e etwal lan se paske se yon bagay ki reyonan. Dezyèm nan se LG. LG. Nou ka di m kisa k LG a, nou pa konn LG a. M ap ekri non yo anba pou nou paske jan m pwononse yo an, se pa konsa yo ekri. Paske nou menm nou pwononse yo yon lòt jan. Nou konnen se an Kore yo fèt, donk se vrè non an, lojikman se koreyen an ki vrè non. Se LG. LG se li menm nou rele LG, LG, men an koreyen yo di l LG. LG. Se konsa yo di l an koreyen. Se yon gran antrepriz koreyèn. Non an se fizyon 2 antrepriz ki se Lucky and Gold Star. Lucky se te yon antrepriz chimik li te ye, e Gold Star se te yon antrepriz elektwonik. Se li menm ki te kreye premye radyo an Kore di Sid, e ke yo pran se 2 premye lèt antrepriz sa yo ki vin fòme LG. L lan se pou Lucky, epi G an, G jan nou konnen l lan, se nan Gold Star. N ap jwenn LG, n ap jwenn nan tout sa ki gen rapò bagay elektwonik, bagay elektwomenaje, tankou n ap jwenn bagay tankou frijidè, machin a lave, microwave, menm jan a Samsung. Li kreye an 1947, pli presizeman le 5 janvye 1947. Twazyèm mak ke nou pral pale de li an, se yon trè gran mak ke li ye an Kore di Sid e nan tout mond lan tout se yon trè gran mak li ye. Se Hyundai. Nou pral di m sa k Hyundai a? Nou pral di nou pa konn sa k Hyundai a? Ebyen, se li menm nou rele Hyundai. Se li menm nou rele Hyundai lan, men an koreyen li pa Hyundai, se Hyundai. Hyundai. Se sa li ye an koreyen, li pa Hyundai. Nou menm nou konn di Hyundai, Hyundai, men se Hyundai. Hyundai. Se konsa li pwononse an koreyen. Nou konnen deja se Hyundai Motors, nou konnen nou konn di Hyundai Motors. Li kreye an 1967 e li sinifi modènite. Donk nou gentan wè, lè nou wè modènite, se, nou gentan wè se yon bagay ki modèn. Ok? Li sinifi modènite. Katriyèm nan, èske katriyèm, guys? M gon pwoblèm avèk konte, seryezman. M gon pwoblèm avèk konte. M toujou gen pwoblèm sa nan videyo, se pwoblèm konte a ki toujou pwoblèm mwen. Katriyèm pwen an, se te m te pran Samsung, LG, Hyundai, se sa. Katriyèm pwen an, m ap pran l avèk Kia. Se yon Motors ankò, nou konnen se Kia, se tout sa ki gen rapò avèk machin. Se Kia. Sa ke nou pa t konnen, se ke Kia kounye a li pou Hyundai. A Hyundai. M ap di nou a Hyundai paske m gen dwa di Hyundai a la, nou di sa k Hyundai a ankò. Nou poko kenbe l, m santi nou poko kenbe l. Se li, se Hyundai. Se a Hyundai ki achte l, m ap di l nan jan nou konn di l la nou menm. Se a Hyundai ki achte Kia kounye a, donk Kia se vin pou a Hyundai. E di Kia avèk a Hyundai, li vin sanse fè yon sèl. Nou konnen Kia, li kreye an 1944, e ki, non an soti nan yon, toujou nan chinwa, Ki, ki siyifi se révéler au monde, epi A, ki se premye lèt nan non Azya. Sa vle di Azya, an koreyen toujou, an koreyen li se Azya, nou menm se Azi, li toujou kòmanse pa A. Se yon antrepriz ki soti nan Azi an. Se yon antrepriz ki soti nan kontinan Azi a. Azi, ha. Azya. Senkyèm nan, senkyèm antrepriz nou pral pran se Lotte. Lotte. Nou konn rele l Lotte, nou menm, men se Lotte. Lotte se yon antrepriz, non an sòti, non se yon non alman ke li ye. Se pa yon alman ki fè l, se yon koreyen ki fè l, men non an sòti nan yon liv alman ke koreyen sa te renmen anpil e ke te gen yon pèsonaj nan liv lan ki te rele Charlotte. Li pran lòt dènye pati nan Charlotte lan ki se Lotte. Charlotte, C-H-A-R-L-O-T-T-E. Donk, li pran L-O-T-T-E an, li rele l, li tèlman te renmen pèsonaj sa nan liv lan, li rele l Lotte. Lotte. Nou menm nou di Lotte, men nou rele l Lotte. M konnen genyen l an Kore, genyen l Ozetazini, genyen l an Frans, men m pa konnen ki lòt peyi ki genyen l ankò. Anpil peyi genyen l, paske se yon gran antrepriz kore li ye, koreyèn li ye. Paske se yon gran antrepriz koreyèn li ye, anpil lòt peyi genyen l, anpil lòt peyi genyen l. Li kreye an 1967, epi li gen, sa l fè li menm, li gen pwodui agwoalimantè, elektwonik, elektwomenaje. Nou, n ap jwenn kòmsi antrepriz ki gen kòmsi gran magazen, n ap jwenn Lotte Mart, n ap jwenn Lotte World, n ap jwenn Lotte Cinema, n ap jwenn Lotte, m toujou ap bliye, m ap di Lotte toujou, se Lotte. N ap jwenn Lotte Cinema, n ap jwenn Lotte World, n ap jwenn Lotte, n ap jwenn Lotte Mart, Lotte Tower, n ap jwenn Lotte Tower. Epi yo gen rapò tou avèk konstriksyon, tankou gen konstriksyon ki ekri Lotte, e gran batiman, yo gen rapò avèk konstriksyon tou. Tankou yo fè batiman, kòmsi apatman pou moun rete. Sizyèm, wi. Sizyèm mak lan, se Neibo. Nou va di m sa k Neibo a? Neibo. N-E-I-B-O. Se konsa li pwononse, li pwononse N-E-I-B-O, jan m pwononse l la, Neibo. Li pa Never, se Neibo ke li ye. Nou konnen Neibo se yon moteur de recherche koreyèn ke li ye. Donk yo te twouve ke Google pa pou yo, donk yo te, se menm jan ak Google ke li ye. Yo te twouve ke yo menm yo ta sipoze gen yon moteur de recherche pa yo, ebyen yo fè pa yo a ki se Neibo. Li sòti nan navige, e ke jan nou konn mete lè nou konnen an anglè, lè w mete r nan yon bagay, tankou yo rele l Never, men Neibo. Se dènye sa m pral pale de li an, dènye, se yon gran antrepriz koreyèn, nou ka pa konnen l. Ok, moun etranje ka pa konnen l, men se yon gran antrepriz, tout Kore gen l, tout kote Kore, tout Kore gen l, paske Koreyèn yo pa twò sèvi ak Koreyen yo, paske pa sèlman medam yo, yo pa twò sèvi avèk WhatsApp, se avèk li menm yo sèvi. Se Kakao. M p ap di Kakao Talk, paske gen anpil Kakao. Men de sa m ap pale egzakteman, se Kakao. N ap jwenn ladan Kakao Talk, n ap jwenn Kakao Friend, n ap jwenn Kakao T, n ap jwenn Kakao Metro. Gen lòt toujou wi, m pa sonje yo, men gen lòt antrepriz Kakao toujou. Paske gon kote ki vann, ok, m bliye l. Gon antrepriz Kakao toujou, men m pa sonje l. Se mèt Kakao Talk, mèt Kakao an, se li menm ki pi rich an Kore di Sid. Li ta pral rele l, se toujou menm Kakao an, kòm siyifikasyon li toujou menm Kakao, C-A-C-A-O, men akoz ke lè t ap fè l lan, te gentan gen yon antrepriz ki rele Kakao, e te gentan gen sit kakao.com, donk li chanje pa l la, li mete l Kakao, K-A olye de C, K-A-K-A-O olye de C. N ap jwenn Kakao Talk, se pou mesaj, se li menm jan a WhatsApp, tout fonksyon WhatsApp gen, se li menm. Isit la pa mande w nimewo fasil, yo mande w ki non ou itilize sou Kakao Talk. Se avè l yo plis itilize, ou voye mesaj, ou voye voice, ou voye foto, ou voye videyo, ou fè nenpòt sa w vle, ou ka fè sou WhatsApp, ou met estati, nenpòt sa ou ka fè sou WhatsApp, w ap fè l sou li. W ap jwenn Kakao Friend. Kakao Friend nan, m plis wè l nan estasyon tren. Se tankou, se de ti magazen ke ou jwenn, se ti magazen ou jwenn kote yo vann. Kòmsi, bagay kòmsi lè w pral, ou pral sòti oubyen ou anvi achte yon bagay tankou chips, bagay sa yo. Ou achte l ladan, ou pase achte l ladan. Epi gen Kakao T, se pou taksi, se prèske menm jan a Uber lè w ap fè Uber. Gen Kakao Metro, se pou ka swiv liy tren, tankou liy tren yo. Èske metwo an pa pou bis tou? M pa sonje si metwo an pou bis tou. Genyen pou jwenn ki nimewo bis pou al tèl kote, ki nimewo bis pou al tèl kote, tèl kote. E tren an li menm, w ap wè ki tren k ap pase pou al kote w bezwen an. W ap annik mete kote w ye a, kote w bezwen an. Oubyen de tèl kote a tèl kote, y ap ba w tout liy tren k ap pase, ki non kote yo, y ap ba w tout enfòmasyon nèt pou ale kote ou vle a. M pa sonje si m te di ane ke yo te fèt. Lotte an fèt an 1900, Lotte an li menm li te kreye an 1967, Nebon an te kreye an 1999, Kakao an li menm li kreye an 2010. M pa sonje si m te di yo, men m ap panse la kòmsi mwen m pa t di kilè yo te fèt. Bon, m pa sonje, bon, si m te di yo, m redi yo ankò. Ok? M ap ekri non yo anba videyo an, epi pou nou ka wè kijan yo ekri. Paske jan m pwononse l la, se pa egzakteman konsa yo ekri, paske mwen bay pwononsyasyon koreyen. Bon, lojikman, si se Kore li fèt, bon pwononsyasyon an, pwononsyasyon koreyen l ap genyen. Jan n konn di l la, e pa li k bon. Kakao a bon. Tout moun toujou di Kakao Talk, Kakao Friend, Kakao, tout, e Kakao a toujou pwononse menm jan. Lè n ap gade le cas de Hyundai ke tout moun te konnen epi se Hyundai. Li diferan. Antouka, mèsi, mèsi. Se la videyo a fini. Se la m fini avèk 5, m bay 5, e 5 m bay? Wè, m si nou m pa konn konte vre. E 7 m genlè bay wi. 7 wi, wi. M bay 7 gran antrepriz, mwen m ret la a 5. M pa konn kontwole vre non, sorry guys. M bay 7 ladan yo e m ap tounen nan yon lòt videyo paske sa e part 1. M ap tounen nan yon lòt videyo pou m bay rès yo. M ap di mèsi a tout moun ki abòne avèk chanèl la and sa ki poko fè l yo, nou mèt al fè l kounya, kounya e kounya la menm. Nou p ap regrèt guys e m garanti nou sa, nou p ap regrèt. N ap rewè byento nan yon lòt videyo.